Aksyon. Ok, mache. Kèt, kanpe. Shit. Ok, mache. Ok. Ou mèt ale. Monte. Ok. Frape. Ou mèt kòmanse. Oh, dat m kòmanse la. Vwa a pa parèt, bat bat bon. Aksyon. Non, baz. Kèt, misye gade men. Ah, m pa vle gade w? Kèt. Ou pa gade. Ah. Non, lè m sot la, lè m rive. Aksyon. Yeah. Kèt, misye gade men, misye distrè men. M pa distrè. Aksyon. Koupe. Aksyon. Ok, koupe. Aksyon. Ah, mesye, gade yon vi lè w selibatè. Kounye a la, m pa gen pyès moun k ap ban m pwoblèm, moun k ap rele m sou Facebook mwen la, je. Koupe. Aksyon. Ban m di w Mayli, pa enkyete w. M gentan tande vokal la, m ap rive sou li afòs, pa enkyete w. Gason ayisyen lè yo vin nan Chili yo panse yo sa y ap fè fi Ayiti a, se li menm pou yo vin fè fi nan Chili. Pa gen pwoblèm. M pral sou li la. Pa rele m non. Aksyon. Koupe. Yo, m ap itilize yon bagay pou w baz. Bagay trè senp. Bagay sa yo, e se ti bagay yo mwen. W ap annik di m kote fanm nan ap ye baz, epi m fè w al koze avè l. Ou pral kote, wè kas sa k nan tèt ou a, nan zòrèy ou, nan bagay ou a, w ap annik konekte apèl la, m annik rele w, tout sa m di w di w ap di fanm nan baz. Sa bon wi. La, li p ap konnen si se lòt moun k ap pale avè w. Se pawòl w ap vide baz. E paske w pè l wi baz. Manzè gen dwa ap tann ou wi baz. Ye petèt. Yo eseye baz, eseye baz. Non, m ap eseye. Lè konsa baz, li gen dwa rive yon kote l ap di kote w te ye. Ka menm fout men nan kòlèt ou wi baz. Ou pran twòp tan pou w rive baz. Bon, manzè twò anfòm menn. M ap rive sou manzè. Nan ki zòn manzè ye? Manzè 60 Alosa rete la. 60 Alosa? Nan 22 a? Nan 22 a, wi. Kèt. Fò w prese wi baz. Chili pa gen anpil non. Non monchè. E nèg yo move deyò a. M ap jere sa monchè. Men pa gen pwoblèm, m pa konnen demen si Dye vle oubyen dimanch. M ap ba w bri menm, m gen nimewo, m ap ba w bri. Ban m bri, n ap kontre manzè sou plas la, epi nou ka fè. Sa w tande a baz, ou mèt prepare bag ou. M kòm m wè w gon bag la baz. Ou mèt prepare maryaj. Ay, Chili pa gen pèdi tan non. Non monchè. Kote w kontre avè l la, e tou antre avè l. Se antre foup, soti flap wi. On fwa. On fwa baz. Yo, yo, m pa p rete non baz, m prale baz. Jan nou di a men. Ya men. Bon jan nou la. N ap pale men. Pa gen pwoblèm. Ya baz. Aksyon. Ou wè m ap di w yon bagay, granpapa m te mouri kite pou ou. Ou wè pawòl sa l fò anpil. Ou wè fanm sa w te genyen an, w ap meprize l, w ap maltrete l, poutèt ou ti monnen l mande w jis voye m al pase yon plan. Wi m al pase plan, m pwomèt ou, sa m fè a pa bon. M bat dwa l. Ou konn sa k pase kounya? Ou fèk damou. Ou fèk damou kounya la. Fanm lan damou m tou, papa. Baz, fanm lan ap damou vre men lè l ap prale, men, ou wè. Pandansetan w ap di nèg Okay yo simante pye kabann, fanm sa baz se yon fanm Jeremi. Menm ou. Ale, aksyon. Wi. Wi. Non, m te vle mete yon lòt non. Non, ki lòt non m pral mete? Monchè, m ka mete mon amour, chéri. Pou pran egzanp la, m pral chita pou wè, pou gade pou wè. Ya, ou bon, nou bon. Met de distans, papa. M twò pre, wi. Men n ap fè l, nou p ap fè l, n ap fè l tou kout n ale men. N ap fè l rapid. Ala m nan ankò?